o syèk e dè syèk. Amèn. N ap remèt paran, mèt pran, pandan ke n ap adrese. E gen dè zegliz, nou te mèt kanpe la poko, nou te mèt vire kounye a, ki te parenn ak marenn, piske gen legliz ki pa asepte mesye dam, nou te mèt vire, nou kite papa ak manman vire asanble, nou menm vire, m ap ba yon mo pou nou. Gen legliz ki pa believe parenn, marenn, men nou menm nou rele l temwen. E lan sosyete ayisyen an, nou toujou di ke yon moun ki temwen, ki di l dakò fanmi avèk ou anndan pitit ke w ap fè moun sa, li dwe konsekan, li dwe prè. E si ta gen yon bagay ki pase tou, yo dwe konfye w tou de timoun sa yo, se ou k dezyèm papa, se ou k dezyèm manman. E se sa k fè m toujou konseye piblikman lè m ap preche, lè m di yon moun verite a, menm si l boule w, li pa boule w, moun pa bay nenpòt moun parenn maryaj ou. Moun pa bay nenpòt moun marenn maryaj ou. Moun pa bay nenpòt moun reprezante pitit ou. Paske lè w fè chwa pou bay yon moun reprezante pitit ou, sou le plan moral, espirityèl, e moun ki gen ekilib responsablite sosyal, moun nan bezwen konnen devan Dye e devan legliz sa la, nou te angaje, nou te di paran sa yo, nou avèk yo. E se konsa, m ap mande nou tanpri souple, anvan n retounen nan plas nou, angaje nou pou moun sa yo toujou nan atansyon nou. Pou kèlkeswa sakrifis timoun sa ta bezwen pou n asiste yo, pa ezite, paske se yon lòt pitit nou genyen. Ale an pè, ke Bondye beni nou. Ebyen, chita. Alelouya.